Kisa etikèt Popilè a reprezante pou ou? Bon, m ka di, Popilè se kòm pitit mwen. Yon pitit mwen k ap grandi nan men m, donk m gen, m ap fè fason pou m ede l grandi, pou l vin jan m vle a. Ki mizik Roody ou pi renmen? Inosan. Di nou 2 bagay ou pa t ap janm fè pou fè hit. Pou m fè hit, m pa pral bat fanm e m pa pral vòlè. Ki rimè pi komik ou janm tande sou tèt ou? Yo te di m al nan djab pou m gen talan. Ban nou 3 bar nan mizik ou yo ou panse ki ka sèvi kòm leson moral pou ti jèn k ap swiv ou yo. M ka kòmanse ansanm avèk Lettre à ma fille. Lettre à ma fille gen yon bar mwen di ki di, gon milyon pa di anyen men se konn kijan pou jere l. Sa vle di se yon mesaj pou jèn yo k ap fè kòb, ap fè kòb, men depi w pa konn kijan pou jere l a nenpòt kèl moman ou ka retounen pòv ankò. And kòm dezyèm mwen ka di, se nan yon mizik mwen fè avèk Roody Roodboy ki rele Inosan, ki di chak inosan ou kondane se yon bandi anplis ke w kreye. Bon sa li menm se plis pou sistèm jidisyè an Ayiti a m panse ki vrèman fèb. And m panse sa se yon konsèy pou yo, lè w kondane yon nèg ki pa fè anyen, lè l resi soti a, nèg la li menm li ka vin pi gwo bandi ke w te ka konnen. And kòm twazyèm, mwen ka di se nan dènye mizik mwen soti la ki rele Doub Blan, gen yon bar ki di, si kounye a w nan limyè, di mèsi God la l te kreye w, men pa bliye a yon epòk ki ti balèn ki t ap klere w. Donk se yon bar de rekonesans ke l ye, tankou pou w pa janm bliye ki kote w soti e moun ki te ede w rive kote w rive a. Ou nan obligasyon pou w chwazi 5 atis pou featuring. Kiyès ou t ap chwazi? Toudabò, m t ap chwazi manman m, sa e atis prefere m, malgre l pa janm vle fè yon mizik avè m. E m t ap chwazi Rihanna, m t ap chwazi Emeline Michel, m t ap chwazi Drake, e m t ap chwazi Kalash. M fè yon bèl chwa. Phyllisia Ross oubyen Raquel Pélissier? De madan marye m wi. E mizilman m ye, ban m tou lè de. Allahu Akbar! Lajan oubyen lekòl? M ka di lekòl koz lekòl pral ban m anpil kòb pi devan. Ban nou prenon mennaj ou. Sa k di m se ke nan moman la m ap pale a la m pa gen mennaj. Sa ka rive ke aprè m gen mennaj men nan moman m pa gen mennaj. Ou fèt Gwo Mòn oubyen Okay? M fèt sou wout pou m al Okay. Sou plas, konbyen byè ou ka bwè? M pa bwè byè. 4 fwa 3. 12. Ki dènye fwa w di aime on fi? Anvan m vin la. Sikatris oubyen Paske m se Ayisyen? M ka di Sikatris. Ban nou 2 rezon ki koz ke w pa renmen avèk Niska. Bon, se pa tout moun ke n wè k bèl ansanm ki ka ansanm. Se pa tout moun ke n ta renmen ansanm tou ki ka ansanm. M ka di ke m pa ansanm avèk Niska. Se paske nou pa ansanm. Niska fè vi pa l e m panse mwen menm m fè vi pa m. M panse, m pa konnen non. Ki foutbolè prefere w? Messi! Lionel Messi chéri. Ou kondane pou travay ak yon sèl beatmaker ayisyen. Kiyès ki t ap premye chwa w? M ka di premye chwa m t ap Magic Touch, koz m ka di ke m kòmanse ansanm avèk Magic. Magic se yonn nan nèg ki pi konnen m nan tout beatmaker. And gen anpil lòt beatmaker ke m travay avè yo ke m vrèman alèz, ke m renmen anpil tou, ke kòm Bibo. Bibo se afè pa m, but si m ap fè yon premye chwa m t ap pran Magic vu a pase m ansanm a Magic. Èske w konn kriye? Chak jou. Pou timoun piti. Nan tout vil ou ale nan peyi a, kiyès ou pi renmen? Okay cheri, twazyèm vil la lakay mwen. Kòman w santi w lè yon moun ap bif ou? Kijan sa rive sou ou? M pran l kòm yon challenge man. Depi se pa bif, tankou se kou l vin tire m, tankou se pa menas l ap fè m, m pran l kòm yon challenge koz tant nèg la fò e tant li menm l ap fòse m pou m travay plis. Donk nenpòt bif la m byen resevwa l.